N ap di tout moun bonswa. Selon a ki lè ou pral gade videyo sa, oubyen selon a ki lè ou pral tande videyo sa. Gen yon gwo evenman ki pase nan Okay, se kote yo ta vle fè nou konprann ke kidnapin nan kòmanse deplwaye nan sid peyi Dayiti, espesyalman Okay. Anben nou gen yon ti bout videyo jodi a nou pote pou nou ki pa twò long, n ap kite nou enjoy avè l. Anndan ki bò? Anndan kote lapolis vin pran w la, kote w te fè la? Yon moun ki pran m, ki mennen m anndan. Mennen w anndan? Yon gason ban m kès. Ok, kòman w rele ankò? Banès Tayar. Banès Tayar. Ou soti ki bò? Lapòt, lè w rive Lapeyi, ou antre Lapeyi, ou men Ano. Ok. Pou kiyès w ap travay? Papa m. Papa w, kisa papa w ye? Papa m li mèt inivè. Mèt inivè? Li pa gen non, kòman l rele? Dieu. Dieu? Il est au ciel. Il est au ciel? He is in the sky. Ok. E timoun sa yo k lanmou la? Kòman timoun nan fè lanmou? Alò, m reponn deja. Reponn li mwen ankò. Kòman timoun nan fè lanmou? Mwen di w, mwen yo pral lekòl. M ba yo woulib. Yo vin, yo al lekòl kay mè Lacharite. Dayè m ba yo 100 goud. M kwè m di sa deja. Sa m di nan sa yo di m tou. Ok. Men kòman yo fè sispèk ke ou kidnape yo? Sa yo di oubyen nou k di l? Yo di ou kidnape yo. Nou k di l. Nou ki, kiyès ki di l? Nou menm ki di l. Ou pa wè tout moun ki te deyò a? E ou yo t ap tann wi pou yo t pran wi. Si se pa lapolis li nan sa polis. Tout est akonpli, nou pran m, m sou kidnapè, ebyen se fini. Ebyen kwa ankò? Kote w te pral ak timoun nan la? Mwen di w, yo di m yo pral lekòl kay mè Lacharite. M di m ba yo rile. Sa m di w ankò la menm? Kote w te pral avè yo menm? Kòman sa? Ki bò kay mè Charite ye? Kay mè Lacharite ou t ap mennen yo? M ap mande, daprè nou menm, èske nou panse tout deklarasyon misye di nan videyo a, èske se sa? Oubyen èske se yon rann sèvis ki bay chagren? M ap di nou pou nou kite yon ti kòmantè pou nou nan videyo a, pou nou konnen entansyon nou pa rapò avèk jan peyi a prale, jan sitiyasyon peyi a prale, kounye a moun vin sanse pa ka ba moun woulib, oubyen rann moun sèvis ankò paske akoz de kidnapin nan k ap taye banda nan tout peyi a.